Mamit diri vann 50 dola kounye a. Mamit sik retounen 50 dola ankò. Ti bwat lèt nou t ap peye l 5 dola, kounye a li tounen vann 7 dola. Tout bagay tèt nèg ankò nan bouda nou. Se yon sitiyasyon ki montre nou aklè gouvènman an pa t pran bon jan mezi pou pri manje yo desann tout bon vre. Sa se opinyon kèk machann nan mikwo ak devan kamera nou. E nan jwèt yo t ap pase moun. E pa t yon bagay serye l te ye. Ki lè w ta gen bon dirijan konsa pou yo ta renmen bagay desann pou ou? Bon, ou poko mouri, yo fouye tou pou ou. Yo konnen w pral mouri, kounye a yo ta ba w manje e bon mache pou manje. E nan jwèt yo t ap pase moun. Yo te balanse l pou pèp la te ka pran nan zizirit la, men se yon zizirit li te ye, se yon pase moun nan jwèt li te ye, bagay pou te fè timoun dodo, pou yo pa t fè bri, paske yo wè pèp la t ap kriye grangou, yo fè yon jan yo bay yon ti kòb, yo bay sektè prive a yon ti kòb pou yo te ka diminye pri pwodui premye nesesite yo, epi aprè yo reprann ankò. Prezidan an pa t fè yon kòmann, si prezidan an e kòmann li te fè, li t ap itil nou. Men kòm prezidan pa t fè kòmann, pou nou menm li sanb ke prezidan pa fè anyen ki serye. Ou konprann? Tout bagay vin chè nèt, pa gen anyen, tout vin chè. Tout vin chè. Se yon ti avangou yo te ba nou. Lè bagay yo te yon ti jan, moun yo te bliye si te gen kowona. Moun sou moun, bon menm ou menm ou t ap nan mache a moun t ap frape w isit, moun t ap frape w lòt bò. Pou kounye a se gade n ap gade, tout bagay chè. Se yon 8 jou yo te ba nou, yon 15 jou, bagay la retounen monte menm kote a ankò. M vann ji kole, grenadya, seriz. Kite pitit yo m pale. Wi, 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 wi. On mamit sik ou te konn achte 30, 35 dola pitit. Konnya la sòm, ou achte l 40, 50 dola. Ah, depi lè yo te vin lage zaza yo, yo te lage, apre sa yo retounen monte bagay yo ankò, yo remonte ankò. Tout bagay yo vin pi chè kounye a. Kòb ameriken an pa moute, tout bagay yo moute nèt. Ah, apèn si te gen yon 15 jou yo te bay desann, aprè tout bagay yo moute nèt kote yo te ye. Yon fenomèn lavi chè ki pa rete san konsekans sou kèk machann ki dwe bouske lavi yo nan mache Salomon. Bon, moun yo pa vle achte, y ap joure nou lè yo vin achte se joure y ap joure nou. Y ap joure nou, e se nou k monte machandiz nou pou ryen de bagay sa m ap achte pa ti sak bagay m ap monte machandiz. Yon sèl mwen menm m pa ka monte machandiz. Y ap fè kòlè sou nou menm kou gen moun nan li prèske bat ou nan mache a pou machandiz ki chè. Mwen menm sèl mwen menm m pa ka fè bagay chè mwen menm. Mete yon ti te gaz m ap vann vin nan lari m pa ka vann li akoz pa gen lajan. Lavant lan pa bon ditou wè men bonm nan rete li pa vann 7 timoun san papa papa yo mouri m lage nan lari e ka moun m fè desant. Moun yo te konn achte yon ti doum diri yo te konn bay li 8 dola kounye a e 12 dola l vann. Ti grenn magi 5 goud sa gen 20 jou depi y ap mennen l konsa. Ah, m achte ti kèl bonbon ka Kenya sa 270 dola. Li te vann 200 dola, 220, 210 dola. Kounye a 270 dola n ap achte l. Pèp yo pa vle pran l nan men nou a 15 dola. Yo vle a 10 dola pou yo pran l nan men nou. N ap pase mizè, nou te konn byen manje, kounye a nou pa ka manje. Anyen pa mache fasil. Hein, a vle di nou pa gen lavant. Yo vin moute twò chè. Lè yo te meyè a, nou te kapab vann ti komès la pi fasil. Si nou te soti a yon ti komès, nou te ka vann li nan yon jou oubyen 2 jou. Men kounye a, l ap fè 3, 4 jou nan men nou. Bon, lè yo te desann li semèn pase yo, yon bon bagay li te ye. Men pou le moman aktyèl, tout bagay chanje. A men pa gen lavant, bagay yo twò chè. Lèt yo twò chè, e 5 dola y ap ba nou pou yo. Kounye a yo monte l 250 dola. M ta renmen bagay yo desann. Pase lè l pa ka vann nan men w lan, se yon pwoblèm. Ou pa ka al achte, ti kòb pa pou ou. E sila ki te refize pale nan mikwo ak devan kamera nou mande ak otorite konpetant yo pou pran bon jan desizyon ki dwe ale nan enterè popilasyon. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik.